Nan videyo jodi a, m vin pataje ansanm avèk nou yon nouvo tretman natirèl e senp ki trè bon pou kapab ede w konbat enfeksyon. Tretman sa li bon pou ni fanm ni gason. Men, nou konnen gason yo ta sanble on ti jan kache maladi yo, kache pwoblèm yo. Souvan fwa, nou plis tande ke se fi yo k ap di yo fè enfeksyon, yo fè gratèl, yo fè sesi, yo fè sela. Ebyen nan videyo sa, m vin pataje ansanm avèk ou tretman sa ki trè pwisan, ki kapab ede w pou konbat enfeksyon nan kò w. Ok? So, premye bagay ke n ap bezwen pou nou kapab fè tretman sa, jan ke n ap gade an la, se pèsi. Ok? So, mwen di premye bagay, men nou konnen pou nou fè l paske se bouyi nou pral bouyi yo, ebyen n ap bezwen yon chodyè oubyen yon veso konsa pou nou kapab bouyi engredyan ke m pral montre nou yo. Ok? So, lòt bagay ke n ap bezwen, kote ke nou kapab di dezyèm bagay, se pèsi. N ap pran pèsi nou, epi mwen menm m on ti jan, jan ke nou wè an la, m ap sakaje pèsi yo, ok, pou nou ka jwenn tout benefis ki ladan l, ok. Nou wè jan m fè a la, m prita yo an bon kreyòl. Epi sa ke m ap fè, m mete l nan veso sa ke n ap gade an, paske se ladan l ke m pral bouyi remèd la, ok. So, lòt bagay ke n ap bezwen la kounye an la, se lay. Ok, n ap bezwen lay. Mwen menm pou tretman sa, m pran 3 ti dan lay, ok. Bon, yo pa ti piti non, yo gwo, but anyway, s on fason de parler. So, mwen pran 3, epi mwen mete l nan menm veso sa ke m di nou m pral bouyi l, ok. So, lòt bagay ke n ap bezwen la, se sitwon. Sitwon an li trè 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 enpòtan, ok. Paske nou konnen sitwon li bon anpil, li gen anpil vitamin ladan l pou kò nou e pou l konbat bakteri, ok. So, jan ke n ap gade an la, mwen koupe l, m ap fè l fè 4 mòso, ok. Yep, jan ke n ap gade an la, se konsa mwen menm m koupe sitwon m, ok. Mwen yon ti jan an peze l, jan ke n ap gade an. M pa kite l an ke konsa pou nou ka jwenn ti dlo, ti ji ki ladan l nan tou. So, jan ke n ap gade la, nou genyen 3 engredyan natirèl, ok? Nou genyen pèsi, nou genyen lay, epi nou genyen sa ke nou rele sitwon an, ok? So, apre sitwon an, nou fin mete tout bagay sa yo ansanm, sa ke nou bezwen, n ap bezwen 3 tas dlo. Tankou mezi sa ke n ap gade an la, se 2 kòp li pran, ok? Nou ka di ki se 2 tas. Men nou bezwen 3, ok? Sa nou kapab di, se 2 tas nou mete la ki se 2 kòp. Ebyen, kounye an la, n ap bezwen yon lòt kòp pou fè 3 kòp dlo. Ok, guys? Yep. Sa, li fè 3 kòp dlo. Ok? Kounye an la, sa ke m pral fè, m pral bouche l, epi m pral kite l bouyi. Men anvan ke m mete l bouyi, ban mwen montre nou. Sa se anba kote ke nou mete po sa chita, ok? Lè nou mete l chita ladan ni, kounye an la li gen yon bouton la sou kote an, li p ap fasil pou nou wè pa anba manch lan, li gen yon bouton m ap peze l, epi pandan m peze l lan la, se konsa m pral kite l pou l bouyi pandan 10 minit, ok? But, si se te nan veso sou fou, li te ka pran yon bon ti tan pou l vin redwi. Men sa li menm, yon moman l ap ban mwen l sou 2 chèz. So, m ap kite l pou l byen bouyi, epi apre sa, n ap tounen pou nou kapab konnen egzakteman kijan pou nou kapab pran tretman sa. Paske m gentan montre nou kijan pou nou prepare l, nou bezwen konnen dabò kòman pou nou pran l, pou l kapab fè bon travay kont enfeksyon nan kò nou. Ok? Ok guys, ban m montre nou kounye an. Sant lan vrèman bon. M ap montre nou kounye an la jan ke l ap bouyi, ok? Yep, nou wè li? La, l ap byen, byen, byen bouyi. W a santi bon pa w, ok? Men ni, l ap bouyi kounye an. So, m ap kite l bouyi toujou. Paske nou bezwen pou ke li redwi. Ok guys? Yeah. Kounye a la, remèd lan li prè, ok? Li fin bouyi la, nou ka wè. Li fin bouyi, li chanje koulè nòmalman akoz de fèy lan ki se pèsi epi sitwon an tou, ok? So li chanje l koulè. Remèd nou li prè. Kounye a sa ke m pral fè, m pral bay chak moun yon pòsyon nan remèd sa. Jan ke n ap gade a, ok? Pa twò anpil, ok? Yeah. Remèd natirèl sa, ou pa bezwen tann se lè ke w konnen w fè enfeksyon oubyen doktè di w fè enfeksyon pou w pran l. Dabò, remèd fèy pa mache avèk remèd doktè. So, avan ke w al nan doktè, menm pou doktè gentan di w se enfeksyon w fè, ou ka pran 3 engredyan sa yo, ou prepare yo, epi ou bwè pou kapab ede w netwaye kò w. Li trè trè pwisan, l ap kapab ede w. Si w nan medikaman doktè deja, nou mande w tanpri evite remèd sa, pa pran l. Paske remèd doktè ankò yon lòt fwa pa mache avèk remèd natirèl. Si pa egzanp ou konnen deja ou fè enfeksyon, ou fè enfeksyon vajinal, entestinal, ou pran tretman sa, li trè trè bon, l ap kapab ede w pou konbat enfeksyon an. E si toutfwa ou pa konnen si w gen enfeksyon an tou, yon fwa konsa ou gen dwa fè l, ou bwè l. Men moun ki ansent, tanpri silvouplè evite remèd sa. Sitou pèsi an ki ladan l lan, li trè trè mal pou pran l lè ke w ansent. Ou nan medikaman doktè tou, pa pran l. Si ou konnen ou se yon moun ki vrèman strik nan remèd ou nan doktè w, tanpri pa pran l. Ok? So, tretman sa, kijan w ka pran l? Ou ka pran l san sèl, san sik, san siwo myèl. Bouyi l jan ke l ye an, epi bwè l tyèd avan ke w al dòmi. Le maten, ou ka pran l tou, men asire ke se avan ke w manje. Evite itilize te pèsi twòp paske li kapab pèmèt ou fè emoraji. Èske w te konn sa? Lè w itilize l nan manje konsa, li pa vrèman ap kraze w, men depi w pran l nan remèd te konsa ou bouyi l, nou menm ki medam yo evite paske li ka rann ou fè emoraji. Espesyalman si w ansent. Tanpri silvouplè. Kenbe kò nou an bòn sante e evite on seri de remèd natirèl lè ke ou ansent. Nou konnen sitwon an avèk lay lan epi pèsi an yo ranpli avèk vitamin, avèk benefis ki bon pou kò n. Ou menm avan ke w fè tretman sa, asire w fè rechèch pa w, Google free. Ou ka fè rechèch pa w, konnen poukisa remèd sa li bon. Ou menm pwoblèm ou genyen an, èske w panse li bon pou ou menm tou? Èske doktè w dakò? Konsilte doktè w avan ke ou pran remèd natirèl sa. Men pou sila yo ki kwè nan remèd natirèl, ki konn kòman ke yo itilize remèd natirèl, ou free pou kapab itilize tretman sa. Paske remèd natirèl se lavi. Remèd natirèl se tout sa ke nou bezwen. Pa plis. Mwen di nou mèsi dèske nou t ap gade videyo sa ansanm avèk mwen. Pa bliye pataje li avèk yon zanmi, yon fanmi. N ap wè ankò nan yon lòt videyo. Bye guys!